M ap di bonjou fanatik mwen yo. Tout fanatik Madam Rachel yo, m vin salye nou espesyalman sè m k ap tande m California kounya. Cheri kounya w gen sè w pou w tande nan YouTube. M p ap di w pa tande lòt moun non. Tande tout lòt moun ou konn tande yo, men pa bliye sè w. M konnen w ap fè sa cheri. Donk mwen vin di w mèsi. Mèsi pou tout sakrifis ou te fè pou desann vin ba nou on bon moman. On bon moman ke w te gen rèv pou ba nou pase depi nou bò kote w, nou pase bon moman. Ni mwen, ni mari m, ni pitit mwen, nou pran plezi nou, nou enjoy, ou vin fè fèt pou pitit fi w. Mèsi tou pou tout depans ou vin fè pou pitit fi w. Pitit fi w ap pran plezi l, se chanje, retire, mete, l ap fè tout sa w te kite pou l fè yo, fè dekorasyon, m gen pou m ba l on ti tan tou, ki poko fasil pou mwen, men fò m chache fè sa, pase w kite travay la, men mwen menm l ap ede m nan mantal mwen, pou m chache travay pou m ede l fè pandan vakans la, ou kite pou nou pase on bòn vakans. Cheri, mwen tounen di w mèsi pou tout sakrifis ou, pase tout sa w t ap fè yo, l pa t janm fasil. Men m pa bò kote w, men se nan kè m ou ye, ou nan kè pitit mwen, ou nan kè mari m, ou nan kè tout fanmi m. Sa vle di ou nan kay la toujou. Fè tout posiblite w pou w viv byen. Se sa nou ta bezwen. Mwen konnen w ap prepare pou tann matmwazèl mwen yo k ap vini an. Matmwazèl la pa pou ou sèlman. Matmwazèl la pou nou tout. M ap mande Bondye kouraj, paske m santi kò m on ti jan mande pou m pa fè on seri de sakrifis, paske sa k fè sa, gen de jan w santi w, pwoblèm sikilasyon, vye doulè, w ap granmoun, w ap pran laj, nou tout rele sa. Bon, nou p ap granmoun, n ap demwazèl. E demwazèl pou n ap demwazèl, n ap jènjan, men n ap fè tout sa nou kapab pou nou pran plezi nou avèk pitit fi nou k ap vini. Antouka, w a salye pitit gason m pou mwen, salye madanm ni lè pitit la vini tou, salye tout moun ki bò kote w, tout zanmi yo, tout zanmi k ap kenbe w yo. M salye yo, m p ap lonmen non yo, paske m pa gen dwa lonmen non yo. Cheri, mèsi bokou. Kounya la, ou konnen m la. M la pou ou, pou nenpòt moman. Tout sa w bezwen tou, w ap fè m konnen. M konnen gen bagay ou te bezwen ou pa t jwenn li, n ap travay sou sa. Antouka, m konnen ou ta renmen tounen lakay. Ou ta renmen al wè fanmi w yo. Men ou gen yon pakèt moun ki pa ba w tan pou w ale. Men moun sa yo, nou swete Ayiti pa mouri. Se sa sèlman n ap mande Bondye. Pase Ayiti p ap mouri, se moun ki ladan l k ap fè l mal yo k pou mouri kite l. Paske se pa yon peyi ki te fè w mal. Si w leve ladan l, w ap manje, w ap bwè, se la lonbrit ou antere. Ou menm pou kont ou gen yon pakèt rèv ou ta renmen pote desann pou w al ede Ayiti. Ou al etidye medsin, ou gen yon pakèt kalifikasyon, ou gen lide al fè tout sa w ta renmen fè, w al fè sant sante pou ta wè w konsilte yon Ayisyen parèy ou lakay ou. Se pou sa nou te vin la a nou menm timoun. Nou vini si nou gen yon endikasyon pou nou ta desann lakay. Pa tout, men m konnen sa te nan tèt ou cheri. Sa kapab toujou nan tèt ou. Paske w gen yon rèv, pa gen moun ki ka retire l. Se al viv lakay ou. Èske moun sa yo m wè a, jan y ap fè a, y ap ba ou chans pou w al fè sa w vle fè a? M konnen nan kè w ou renmen moun, sa k pou fèt la, depi Bondye vle. On maten konsa, w ap tande tout moun depoze zam, bout fè sa k nan men yo, k ap touye moun, k ap vòlè afè moun, k ap kidnape moun, ki fè w pa ka desann pou w al sove pakèt timoun sa yo k ap mouri, pakèt granmoun ki malad ki pa jwenn lopital. Ou menm pou kont ou, ou t ap gentan sove menm 10 moun, paske se sa w fè. Nan lopital kote ke w ap travay la, ou se yon moun ki pi bay tout ou menm pou w wè si w ta sove yon moun. Se paske sovè yon moun pa nan men yon moun, se nan men Granmèt la l ye. Ou fè tout sakrifis, tout afeksyon. Gen de bagay ou fè, m pa kwè gen yon moun ki fè l. Pou sa m konn tande w ap fè. Li gwo nannuit, m tande w ap kouri desann kote w prale, ou gon malad la ki te rele w pou w al wè li, w ap oblije al lakay li pou w al wè l, e pa moun ou konnen. Se Jezi sèlman k ap remèt ou sa cheri. Ou wè gen de lè w malad, se pa malad ou malad pou di se Bondye k fè w malad non, se yon repo w bezwen. Bondye di w repoze w, kouche w dòmi. Paske l wè lè l fè w kanpe sou de pye w, ou kanpe pou fè tout bagay ki kapab gen tan pou yo fèt. Kounye a l di w non se tan w pou repoze, fè ti repoze w cheri. Bondye ap ba nou Ayiti jan ke nou ta vle a, se rèv nou sa. E w wè tout timoun yo k ap travay sou YouTube la. Gen anpil timoun yo k ap travay di pou yo wè ki kote sa ap sòti. Yo pale podyab, yo chante, yo di tout sa yo vle di, tout sa y ap tann, paske nou menm granmoun ki te vini, petèt ki te soufri pou papye nan yon moman nou te vini, yo te gen dwa kounye a la yo fin granmoun, se lè a pou yo t al retire lakay yo, yo pa kapab la. M gen enpresyon timoun sa yo, yo pa pral rete soufri menm jan ak granmoun sa yo te bay la. Non, y ap fè yon travay. Yo gen yon wout y ap fè la, yo gen yon jan y ap fè l. Men m santi bagay sa gen pou l yon jou pou l pèse tande zòrèy tout moun k ap fè Ayiti mal yo. Tout moun k ap kidnape moun, k ap pran lajan sou do yo. M pa rele ti egare, timoun sòt yo pran mete gwo zam nan men yo a non. Paske se gwo otè krim nan menm paske yo la. Ou tande moun k ap vin pale kòman yo masakre yon prezidan, konbyen moun ki peye, k ap fè konminezon pou y al touye yon prezidan. Kounye a w santi se kounye a la pou w ta vin bay temwanyaj men sa k te pase, ki gentan twò ta. Paske lè w gade, ou wè nou tout se Ayisyen. Se pa yon prezidan k sot yon kote ki pa mèt peyi a ki vin prezidan la pou w ta di w ap chache mete l deyò, w pa kapab, w ap touye l. Ti pitit malere, malerèz parèy ou yo, se ou menm k al fè konminezon pou wè si w a touye l, pou kisa pou yo ka ba w plas nan pouvwa. Bon, kiyès ou ye pou ta ba w plas nan pouvwa? Ou fin tiye l la, ou pa fouti di ou pa regrèt sa w te fè a. E l gen pou l bat ou pou l mennen w jis kote ke w pa ta konnen, jis kote pou w rive. Ou menm avèk li, ou tande mò pa kwaze a mò, ou gen pou kwaze avè l wi. N ap kwaze ansanm pou l di w sa w te konprann. Plas la te la pou nou tout, fò w ta rive la. Ou pa konprann? E tout moun ou wè k ap fè Ayiti mal yo, m konnen Ayiti gen yon rekonpans pou nou. Paske peyi a soufri twòp anba men nou, li lè pou nou lage l, pou nou bay yon lòt chans ladan l. Paske moun yo depanse, yo ede moun, se dyaspora k kenbe Ayiti ap fè sa yo kapab travay di pou yo voye yon mòso monnen bay yon moun manje. Men se pa kapab yo kapab. Men kou yo rive nan yon laj yo bezwen desann lakay yo, fò yo desann. Cheri, an nou priye Bondye. Lavi pa fini. Menm jan lavi pa poko fini pou nou an, lavi p ap fini pou Ayiti. Ayiti se yon tè li ye. Se tout moun k ap fè l mal k ap mouri kite l. Sèl sa m ap di ou, kounye a marengwen ap vole ou pa konn mal ou pa konn femèl. Ou oblije nenpòt kote ou ye, ou fèt atansyon ladan l. Men Ayiti rele nou pa nou, li se pa nou, pa gon moun ki pral ede l pou nou, se nou k pou kole tèt nou ansanm, se nou k pou di sa pou nou di a, pou l antre nan zòrèy moun, pou fè moun yo gon lapèn ki pou fè yo kite sa y ap fè Ayiti pou yo pa fè l ankò. Mèsi bokou cheri, ke Bondye beni w a tout fanmi an, wa salye tout moun ki bò kote w pou mwen, espesyalman tout moun California, tout moun m konnen ki dwe gade videyo m, k ap kontche videyo m, k ap like sou videyo mwen. Kontinye fè sa pou mwen. Mèsi bokou sè mwen. Degaje w manje manje sè w fè kite sou YouTube la pou ou. M konnen w ap gade pa lòt moun men pa sè w la spesyal pou ou pou manje. Vant deboutonnen, kòlèt deboutonnen. Sa w di cheri? Babay mon amour. Bòn joune cheri. Babay.